tout moun. Jodi a ankò mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e chak grenn moun tou ki genyen pou abòne a chanèl la e mèsi avèk nou chak ki voye yon moun vin abòne avè m, sa vrèman fè m plezi. Videyo jodi a se konsènan yon sijè trè patikilyè. Sijè sa ki se move pawòl yo di de relasyon long distans. Se yon sijè ke mwen menm avèk mennaj mwen an, kòm nou konnen deja mwen menm mwen nan yon relasyon long distans, donk depi 4 an deja e nou t ap pale de sa kòmsi tèlman yo pale vye pawòl de relasyon long distans, si m te koute sa yo t ap di mwen pa t ap avantire m, ni li menm tou li fè m konnen ke si l te koute sa yo t ap di li pa t ap avantire l avè m. Poukisa lè yon moun nan yon lòt peyi li vin pran yon moun Ayiti, li nan yon relasyon avèk yon moun Ayiti, se toujou yon pakèt pawòl? Pitit, misye pa gen fanm lòt bò a, pitit, fanm sa pa gen nèg lòt bò a, pitit, e ou l ta vin pran Ayiti, pitit, pou valè bèl fanm ki genyen, pitit, e pa pap yo fanm sa ap pran, pitit, e pa pap yo nèg sa ap pran, pitit, ou kwè fanm sa pa gen nèg Ayiti oubyen pa gen fanm Ayiti? Donk, se tout yon ansanm de pawòl ki pale, tandiske lè se yon koup ki Etazini ki renmen avèk yon moun ki Kanada, Frans, etc. Donk se toujou cute couple, felisitasyon. Kidonk 2 gwo peyi ka gen lanmou men le fèt ke se Ayiti ki gen yon relasyon distans avèk yon moun Etazini, yon moun Kanada, yon moun Lafrans, donk se toujou yon enterè. Nou menm Ayiti, nou al lekòl, nou ap travay, nou etidye tou, nou aprann yon bagay, se pa vrèman kòmsi nou pa gen lanmou lakay nou, si n a yon moun se enterè finansyè la pou n vize sèlman. Nou menm Ayiti nou gen yon pakèt bagay ki nan nou ke anpil moun pa wè l. Nou ka nan yon peyi kote ke kapasite nou, potansyèl nou, le fèt ke pa gen okenn pòt de sòti, yo pa wè l. Men sa pa vle di si nou nan yon relasyon long distans avèk yon lòt moun se papye a nou vize, se lajan an nou vize. Le pli souvan tou se nou menm ki konn nan tip de relasyon sa ki fè moun pale relasyon long distans mal. Paske nou konn gen yon moun deja nan vi nou epi nou vize moun sa ki aletranje paske nou gen yon enterè pèsonèl ladan l. Epi moun sa tou konn lòt bò a tou li gen yon moun nan vi l epi li vin Ayiti li vin pran w, li ba w blòf, di w tout pawòl, di w tout sesi, di w tout sela epi aprè w ap vin dekouvri ki jan de bagay li ye. Mwen vrèman ap ban nou yon ti konsèy, yon moun ou pa gen kapasite pou rantre nan relasyon long distans e w konnen w pa sensè, tanpri pa anmède yon lòt ou konnen ki ap tann yon relasyon serye, peu enpòt nan andwa ke ou ye a, pa anmède l. Paske relasyon long distans mande yon pakèt sakrifis, yon pakèt, pou gen yon pakèt volonte. Ou konnen w pa serye a moun nan, tou fè moun nan konnen ke ou pa serye avè l, tou fè l konnen se plezi devan w ap pran, padon wi pou ekspresyon, fè l konnen kiyès ou ye, si moun nan vle antre nan tip de relasyon sa avèk kondisyon w ba li a la antre, men pa fè l konnen Bondye se bon zanmi w, lè w fin vini w pran sa w bezwen pou fè l konnen bon zanmi w e te satan. Sa vrèman fè yon pakèt moun pa ka antre nan tip de relasyon sa. Ou konn wè gen moun k ap soufri, yo konn renmen yon moun epi yo di ah m p ap avè l paske li lwen m. Se akoz de nou menm, akoz de vye konpòtman sa yo ki fè yon ekip moun ralanti sou tip de relasyon sa. Mwen vrèman, sijè sa vrèman enèvan, li vrèman lèd, sitou lè w wè se moun nan konn, epi m ap di nou yon bagay, e pa moun nan ka nan yon lòt peyi epi ou menm ou Ayiti ou pi byen pase l, pa panse ke ou Ayiti yon moun yon lòt kote vin pran w bagay sa yo pou panse ke se sovè a, se pòt syèl la li ouvri pou ou. Vrèman fòk nou wè relasyon long distans yon lòt jan paske gen lanmou ki pataje ladan, gen moun ki ladan l ki vrèman sensè, ki bay tout yo menm, gen moun ki bay yo ak 100 pou 100 pou tip de relasyon sa. Si ou gen konsyans, mwen swete ke ou pa vize yon pwojè serye ak yon moun, ou pa vize rantre serye nan yon relasyon serye ak yon moun, kite l anpè, l ap jwenn nenpòt moun nan peyi ke li ye a, pran l. L ap jwenn nenpòt moun ki ka fè yon relasyon serye avè l tan pou fè l pèdi tan l, paske lè w nan relasyon long distans, ou pa konn Sen Valanten lè moun nan pa vini, ou pa konn desanm, ou pa konn fèt Pak, ou pa konn grann vakans. Gon ekip bagay pou ou ki vrèman se non fèt sa yo ou tande men ou pa viv yo. Tan pou mete yon moun nan yon soufrans konsa ke moun nan. pa ka viv de seri de bagay paske li kon l ap ret tann ke ou menm w ap fè menm bagay la, w ap viv jan l ap viv la tou. Vrèman, sa trè lèd, sa trè lèd e eseye pran kèk ti konsyans pou nou menm w a sensè a tèt ou e ke moun sa ap sensè avè w paske pa gen moun kounye a ki ta renmen pèdi tan yo pou ryen, pa gen moun ki ta renmen pèdi tan yo avèk yon moun ki pa serye pou granmesi. E m byen pote kèk ti konsèy pou nou, m ap kite l avèk swit videyo a, li pako vin wè m non, donk pandan li lòt bò a mwen fè l fè ti videyo a pou mwen, m ap kite nou avèk swit videyo sa. M espere ke nou enjoy videyo a, mwen tou di nou deja, bye! Mwa! E nou konnen relasyon long distans pa piti anpil. Men, konnen, pou l dire, pou l bay, se fè tèt ou konfyans. Konprann nou chak ki nan relasyon fè youn nan lòt fè tèt konfyans epi fè lòt k avè w la konfyans. Pa gad sou sa k ap pase deyò a pou di pa w la ka fè l. Si w ka pami chanse yo, konprann, ou ka pami moun ki chanse yo, ki pa, pa yo pa fè yo sa. Pa fè yo de seri de bagay, ok. Fè pa w la konfyans, fè l de seri de kredi pou w avanse. Si w ap gad sou sa k rive yon zanmi w, frè w, sè w, konprann, nou chak pa gen menm desten. Destine w nan men w, ou trase l. Ok. M swete pou nou tout, lè nou nan yon relasyon long distans, se pa rete pou nou rete wè ke senpleman ke se de lajan, de sesi, de sela. Lanmou long distans gen bon lanmou ladan l vre. Gen vrè lanmou pataje ladan l. Se pa sèl de sou byen materyèl, bagay sa yo. Gen, menm lè li pa fasil, nan panye a li difisil pou jwenn bon grenn nan. Wi, men tankou jan pwovèb la di, si w pa janm eseye, si w pa janm riske pou eseye, w pap janm rive kote w vle rive a. Antoulèka, m te fè ti short videyo sa pou m te di nou swè pa m, se pou m gen madanm mwen bò kote m. E. Montre w m pa t ka gade w tèlman mwen te love ou. Mwen vle ret kote ou ye, mache dèyè w kòmsi m te lonbraj ou.